de de tèm sa yo, e mwen te vrèman santi mwen vrèman flate paske kisa l ye, asireman ou menm ou te gentan wè petèt gon feblès nan ekosistèm enprezaryal la lakay nou. Lè m ap pale de lakay nou, n ap pale de Ayiti an swa. Brezil gen de fay oubyen gen de mezentèpretasyon moun yo fè nan diferans ki egziste antre antreprenè, isit Brezil yo rele l empreendedor, avèk komèsan yo rele l comerciante. Jan moun yo konprann bagay la nan ekosistèm enprezaryal nou genyen Ayiti a, li pa konsa isit. E bagay sa a tèlman ale lwen, te gon gwo dyèl ki te genyen antre ansyen prezidan Martelly avèk yon komèsan ki dote tèt li de yon antreprenè, epi Martelly te nan yon radyo. Bon, pou misye antanke yon gwo antreprenè, li panse Martelly pa ta ka. Ou konnen Martelly kòman misye ye, se yon nèg ki awogan, lè l ap pale, li pale, li pale lajan li. Epi misye di, misye t ap pale, li di tankou Ti Tony. Ti Tony pa yon antreprenè. Ti Tony se yonn nan moun ki gen gwo biznis Pòtoprens, mache Ti Tony se pou li ye. Bon non misye se Benèt Tony, m kwè sa. Epi Martelly di sa, m pap ba w manti, menm kote a misye rele nan radyo a, l fache, l ekstomake, paske Martelly di li pa yon antreprenè. E anpil moun te pa t janm konnen nan ki kontèks Martelly te di misye pa antreprenè a, paske Martelly pa t defini tèm nan lè l te di sa. Enben, ki sa l ye? Antreprenè a li menm, m ap pale de antreprenè anvan. E antreprenè a se moun ki pwodui. Pa egzanp, si w pa pwodui, ou pa ka trete tèt ou kòm yon antreprenè. Ou konprann? Se moun ki pwodui a. Toujou met nan lespri w, se moun ki pwodui a. E pou yon moun pwodui, Mèt Wilner, fòk ou bay tan. Fòk ou gen yon mwayen, pa egzanp, fòk ou gen finansman e fòk ou gen kapasite. Fòk ou gen. Fòk ou genyen sa yo. Alòske komèsan an pa bezwen gen tout bagay sa yo pou antreprenè a genyen non. Komèsan li menm li pa bezwen genyen tout sa e tout pilye sa a li menm antreprenè a dwe genyen an, komèsan an pa dwe genyen. Pa egzanp, e antreprenè a li menm, li ka leve maten an la epi l ap panse de yon pwodui oubyen de yon mak. Epi li fè tout semèn nan, li fè tout, bon m kapab di mwa a menm, epi l pa ka wè kòman l pral mete l deyò non. Èske w panse yon komèsan ki deside al vann diri oubyen pwa, li mize pou ke li panse konsa? Li pa fè tout jan de analiz sa yo. Pase ki sa l ye? Antreprenè a gon bagay li dwe fè, li gon sòt de etid de mache li dwe fè anvan. Li gon etid de mache pou l fè, pou ke l wè pwodui ke l pral met deyò a, kòman l kapab pran mache a, konbyen tan l ap pran. E sa fè yo di w, li dwe fè etid de mache. Nan etid de mache a, li analize tout sa yo nèt. Li analize tan. Gen de pwodui ki parèt sou mache a, epi l ap vale tèren. Nèg la gentan di, a, m te gentan konnen sa pa t ap rete. Rezon senp, se paske li te gentan fè yon etid de mache, li wè sa a gen nesesite pou ke l fè l. Pa egzanp, lè potko gen Facebook, moun ki kreye Facebook la, li gentan konnen l pral vale tèren. Wi, paske poko gen Facebook la ditou. Li gentan konnen li pral vale tèren. W ap wè, e menm nèg ki antreprenè a te an dwa gen Facebook, epi l fè yon bagay ki paralèl avèk Facebook ki, ann di, moun ki vin kreye WhatsApp la, moun ki vin kreye Messenger a, ou konprann? Enben, pandansetan de bagay sa yo pa menm, pandansetan yo pa menm, men gon gwo relasyon ki egziste, se relasyon ki koz anpil moun konfonn. Yo konfonn relasyon yo. E Brezil, o Brezil, lè y ap pale de antreprenè, o Brezil, lè y ap pale de antreprenè avèk komèsan, yo tou fouye sa ki rele empresaria ladan. Empresaria ki sa l ye? Nou prale dirèkteman lakay nou. Lakay nou an Ayiti, moun yo, moun yo fè e pitimi, yo fè pistach. Moun yo fè pitimi, yo fè pistach. Moun ki fè pitimi avèk pistach la, nan vrè tèm fransè a, yo rele moun sa a homme d'affaires. Komèsan an li menm, li al achte, l achte pitimi an nan men homme d'affaires a, epi kisa antreprenè a fè? Antreprenè a achte l nan men komèsan an, epi avèk pitimi sa a, antreprenè a di konsa, ok, m pral fè yon savon avèk li. Koute. Li pral, l achte, antreprenè a achte pitimi an nan men komèsan an, epi l al fè yon savon avèk li. Lè l fin fè savon sa a, savon an vin parèt tankou se yon sòt de plezentji, yon bagay ki nòb. Li pa rete menm jan l te pitimi an, tankou jan l te nan eta, jan l te nan eta a, grizon. Se kòmsi, m te kapab di w antreprenè a vin fè bagay la tankou se yon sòt de plezentji, tankou se yon kado moun, ou ka achte sa pou fè yon moun kado. Kote? E ann pran egzanp Brezil la, gen yon konpayi ki fè chokola. Alò, e pa fè l fè chokola non, l achte chokola. Yo rele l Cacao Chou, Cacao Chou. Misye, moun sa, misye se yon gwo antreprenè li ye, okontrè, lekòl kote m ap etidye a, l t al fè palestra pou nou ladan. Li achte, kèlkeswa tip de chokola w genyen, l achte l. Epi li menm, li transfòme chokola sa a, epi apati de la, ou wè, ou retounen achte chokola sa a pou ke ou bay moun antanke present. Alòske lè l te, lè chokola a, anvan misye potko transfòme l pwodui sa a, ou pa t ka bay moun li antanke present, tankou yon present, tankou yon kado. Bon, tankou m di avè w la a, nou depan de relasyon nou te ka di, mon chokola m fè w kado, oubyen ou met yon bagay nan yon gode, oubyen nan yon tas, ou te ban mwen, antanke de moun nou byen. Men si m konnen m pral wè yon mennaj mwen, m pral wè yon zanmi m, Anvan antreprenè a te transfòme chokola nan nivo li ki vin fè l tankou plezenti a, m pa ta ka bay mennaj mwen. Kidonk, m panse se vre gon relasyon ki egziste antre antreprenè avèk komèsan, paske kisa l ye? Kan antreprenè a fin kreye yon pwodui, se nòmal li ka konsilte, menm si l ta achte matyè premye yo nan men komèsan yo, kan li vin transfòme sa, fòk li rele komèsan an, sa ka rive l di komèsan konn sa k pase, m gon pwodui la, m ap fè w fè yon esèy avèk li pou mwen. Alò la, la gon relasyon ki egziste antre yo de a. Ou konprann? M ap fè w al fè yon esèy pou mwen, pou ke, oubyen m te kapab di, komèsan li menm li se moun ki la pou detaye pwodui a sou mache a. M panse lè ke ou wè yon jèn antreprenè ap travay, li pran anpil risk. E risk a, an kreyòl nou te kapab di sa ki rele risk, lè moun nan tankou, se vre bagay la di, men l deside antre ladan l. Pase ki sa l ye? Aprè l fin fè envestisman, tankou yon moun ki kreye yon mak, yon mak rad. Koute, moun nan kreye yon mak ki rele Fatal. Pase ki sa l ye? M wè yon mak k ap vale tèren Brezil la ki rele Fatal. Ann di mak sa a lè antreprenè a fin kreye l, aprè etid de mache l fè, aprè tout sa l fè, li pa ateri. Se la l vin di pou li a wi. Se la yo di w se yon risk li pran, pase li andwa pa ateri sou mache a. Gen anpil moun ki pa ateri sou mache a. Ann pran yon patnè ki t al Ayiti ki te mete yon konpayi telefòn ki rele Ayitel. Koute, e sitou Ayiti, kèlkeswa moun ki pral fè yon biznis Ayiti, oubyen yon jèn antreprenè ki pral envesti Ayiti, se yon risk ou pran pase ki sa l ye, gen plis chans pou ke ou pa ateri ke w ateri. Ou konprann? Se la li menm. Tou dabò, l ta sipoze al fè yon sòt de statistik, sa rele etid di mache. Etid de mache. Ou konprann? Se la li menm yo di w antreprenè a li menm li pran gwo risk Lè nèg la di, a, ok, jodi a m deside kreye yon mak telefòn, jodi a m deside kreye yon mak mayo, jodi a m deside fè tèl bagay. Alòske komèsan li menm li pa fè tout panse sa yo. Ou konprann? Komèsan li pa al panse de tan, li pa al panse de, se vre li pran ti risk, li pran ti risk ladan l. Ann di yon komèsan ki al achte bagay Pòtoprens, fasilman vòlè ka vòlè lajan l, fasilman vòlè ka pran machandiz li. Alò la, li pran yon risk. Men, ki pa rive gwo nan menm nivo avèk antreprenè. An en mo, nou te kapab di sa, pwofil antreprenè a li menm li yon ti jan parèt plis konplike, koute, li vin parèt plis konplike ke revandè, revandè oubyen komèsan. Se diferans sa a ki gen ladan l, men genyen yon gwo relasyon ki egziste antre yon antreprenè epi yon komèsan.